Medam e mesye la fanmi, ou sou Koze Lakay Info, platfòm k ap pataje enfòmasyon nan peyi Dayiti. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abone, pataje, paske Koze Lakay Info se le cœur de l'actualité. Ebyen, bourik chaje pa kanpe, rale ti chèz ba w, gade videyo a jiska la fen. Donk, sa w wè la a s on tantativ, s on tantativ de rekiperasyon gang yo. An menm tan tou, fò pa bliye ke Radyo Karayib frape anpil sou mesye ki sou pouvwa yo. Pou mwen menm, se pouvwa a k fè boule Radyo Karayib. Donk, se klas politik aprè 86 lan ki, lè yo vini antanke klas mwayèn ki te lidè politik, olye nèg yo fè menm jan avèk peyi Chili, kote aprè diktati de Pinochet, lidè politik Chili yo modènize le Chili e enstitisyonalize la demokrasi, kontrèman a sa k fèt Chili, lidè politik ki vin emèje nan ka pa nou yo, yo pa t gen ni konpetans, ni savoir-faire, e nèg yo se gen te an egzil pandan 30 an, donk nèg yo vin geri bosko yo, e nan geri bosko yo, nèg yo fè de richès de Leta a yon klas d'oligark, menm jan sa te fèt an Risi aprè la chute de l'Union Soviétique ki pral kreye les oligarques russes, enben se menm bagay la ki fèt lakay nou. Nou te bati minotri Dayiti pou 140, 160 milya de goud, nèg gwoup Degouden an, atravè yon operasyon administratif e legal, yo vòlè l pou degouden nan men nou, gras a klas mwayèn Pòtoprens. Menm bagay la fèt pou yon pakèt lòt enstitisyon e byen Leta. Donk, nèg sa yo, se yo menm ki vin kreye oligak yo, e se menm koalisyon sa a ki pral tiye prezidan an. Paske nan koalisyon ki tiye prezidan an, ou jwenn yon sektè ekonomik ki se oligak yo, Vòb, Boulòs, elatriye, gen kèk lòt, e ou vin jwenn 5 sektè politik ki enplike nan tiye prezidan an. Tout nèg yo te antann yo, e se koalisyon sa a ki tiye prezidan an ki nan tèt Leta a. Ou gen Verite Inite, ou gen Lavalas, ou gen PHTK, ou gen SDP MOPOD, ou gen Pitit Desalin. Tout, tout, sa vle di ke 6 konpozant ki tiye prezidan an, yo tout sou pouvwa jodi a. Se yo k ap goumen, youn ap dechire lòt jodi a la, men alabaz se pèp la k ap viktim, se pèp la ki inosan podyab. Fò pa bliye ke mesye sa yo, yo pa janm reflechi an matyè de byennèt popilasyon an. Paske fò pa bliye ke se 2 filozofi Leta k ap goumen la. Sa vle di ke mesye sa yo, yo reprezante, si w vle, le courant globaliste. Piye, vòlè, kraze, brize. Le courant globaliste corrompu. Epi ou gen yon mouvman, m ta ka di patriyotik, nasyonalis ki vle ke kòb Leta a dwe fè wout, kòb Leta a dwe bati lekòl, kòb Leta a dwe bati ayewopò, mete lopital atravè peyi a, mete dlo potab, mete les infrastructures nécessaires au développement économique. E donk, Prezidan Jovenel Moïse, se sa l t ap fè ak kòb Leta. Nèg yo pa dakò pou kòb Leta a fè sa. Ou pa wè sa k pase nan 44 mwa depi yo tiye prezidan an. Nèg yo kraze 600 milya de goud an 44 mwa. Pa gen anyen k fèt andedan peyi a. Nan 600 milya de goud ki depanse a, 90 pousan al jwenn oligak, 10 pousan separe ant politisyen tradisyonèl ki restavèk oligak yo. E pou ane 2025 lan, yo pral depanse 323 milya 400 milyon de goud. E w ap wè pa gen anyen k fèt ankò. E se pou sa, nan kafou ke nou rive a, vu nivo de koripsyon ki nan CPT a e ki nan primati a, vu lyezon e lyen ki egziste ant mesye a gang yo, pou mwen menm, gen 2 operasyon ki dwe fèt. Gon yon operasyon alaso e gon yon operasyon leve kanpe. Operasyon alaso a, se pwovens yo nan yon operasyon men kontre dwe met men ansanm pou pote boure al ede moun Pòtoprens yo. Operasyon alaso a li menm, se 3 branch li. Ou panse si pwovens yo pa leve kanpe, sa k ap pase Pòtoprens lan, li kapab rive nan pwovens yo egalman, si n konprann byen? Egzakteman. Non sèlman l ka rive nan pwovens yo, li ka pi mal nan pwovens yo. E paske pa gen vrèman enfrastrikti de rezistans anndan pwovens yo. Se pou sa li enpòtan ke gon mouvman ki sòti du Grand Nord et du Grand Sud vers Port-au-Prince. Mwen rele l yon mouvman leve kanpe oubyen yon mouvman, yon operasyon men kontre pou ke n al kore pwovens yo, al kore goumen ke moun Pòtoprens ap fè pou reziste anba gang. Dezyèm operasyon an, m t ap rele l operasyon alaso. Se yon operasyon k ap gen 3 branch ladan l, Kanapevè, Petyonvil e Wo de Dèlma, direksyon Primati, pou n al retire nèg sa yo ki nan gang. Paske Fils-Aimé klèman nan gang a tout konseye ke l genyen yo, Kato, e Nènèl, Beauplan, tout moun sa yo nan gang. Donk, pa gen anyen ke n ka fè avèk yo. Dayè, kòman w vle w kòmanse yon operasyon e malfini dwòn, bagay la ou frape yon premye fwa, ou wè kijan gang yo panike, epi se konkou m ta di w teke fren, w al bay gang nan tan pou l regwoupe. A vle di ke w nan gang bòdè. Donk pou mwen menm, pa gen anyen ke n ka regle ni a Fils-Aimé, dayè se achte l t achte pòs la pou l vin vòlè, donk mwen pou nèg gwoup Makaya yo, donk m pa atann anyen. De nèg k ap boule lekòl, k ap boule lopital, k ap boule ti bebe, k ap boule radyo, k ap tiye moun, k ap vyole moun, k ap kidnape moun, ki nan trafik dwòg, ki nan trafik zam, ki nan trafik imen, nèg sa yo pa ajan de devlopman, se de teworis ke yo ye brother. André Michel, Marjorie Michel, tout se gang ke yo ye. Se 3 etaj gang a kravat sa yo k al distribye zam nan geto yo ki kreye gang a sapat yo ki se teworis menm jan a gang a kravat yo brother. On nèg k ap vin pale w de dyalòg la, se gang nèg yo bezwen rekipere menm jan a 2006 pou al fè on bagay ki pi mal ke sa k la. Nou abitye avèk yo. Ayiti nèg verite inite yo ki nan primati a, se sa y ap pwone pou sa yo mete CNDDR la. Menm jan w wè Kato t al rekipere gang, yo pran gang Site Solèy, nan Atis pou lapè, y al mete gang Matisan, y al mete gang nan Kafou, se sa k ap fèt la. Wè sa, lè lapolis ap lage dwòn dèyè Oloson nan sou gang yo, pèp la ap rele anmwe tèlman pèp la kontan, wa di son match Brezil Ayiti, Ayiti fèk make yon gòl. Tèlman pèp la kontan. Pèp la pare pou l akonpaye lapolis an mòd de bwa kale. Donk pou mwen menm ann fokis sou solisyon an. Kòman pou n mobilize pou n voye moun sa ale pou n rezoud pwoblèm gang nan? Sa vle di ke lè w mete yon pèp nan yon kondisyon konsa, kote se de moun ki te abitye avèk yon vi, sa vle di moun yo kite kay yo, moun yo, sa vle di ke gen tout yon bagay koulye a an matyè de soufrans ke moun nan ap andire. Jou moun sa a pran lari, se yon woulo konpresè ke l pral ye wi. Donk, sa vle di ke nèg y ap kreye kondisyon, e m pral ba w yon lòt kondisyon k pral akselere kriz lan. Mwen m pa ka konprann ke leta a pa sou goumen. Bon, m konprann wi, nèg yo nan gang, e pou sa yo pa sou goumen. Mesye, jounen jodi a, yon nèg ki ta nan leta menn, fò w gen kas ou nan tèt ou, jilè pa bal ou sou ou, ou gen yon bon jan mitrayèt a tout grenad ou a tout chajè w sou ou, pou al defann pèp la menn, mobilize lame, mobilize lapolis, mobilize ransèyman, sèvi a nouvo teknolojik yo, dwòn chak 30 minit sou vakabon teworis pou detwi yo menn. Paske si sektè ki nan tiye prezidan an, ou jwenn yo nan 4 etaj ensekirite a tou wi. E lè w pran Vitelhomme k ap eksplike w kòman li te genyen e li te gen moun nan tout komisarya, nan tout depatman, nan direksyon lapolis lan. Vitelhomme wi k ap bay detay sa yo menn. Gen moun ki bliye entèvyou misye te fè 14 novanm 2022. 14 novanm ou 14 oktòb 2022. Vitelhomme ap eksplike w a ki direktè jeneral lapolis li chita pou l monte Fantom. Bon, e nou t ap gade, e malgre e eksplozyon plizyè dwòn nan kèk aks woutye o nivo ère metwopolitèn nan, bandi yo pa sispann simen latèrè. Ebyen, n ap raple jodi vandredi a la, te genyen mesye yo ki deplwaye nan zòn avni Christophe la, kote ke mesye yo la, yo atake zòn devan Inage, yo atake, gen yon stasyon radyo la, mesye yo vandalize, n ap pale de radyo Melody FM. Mesye yo ankò yon fwa, apre ansyen lokal radyo Karayib la, yo atake yon lòt stasyon radyo ankò, kote ke bagay la, li mangonmen nan santre vil la. Men pandan tout sa yo ap pase, la question qu'on se pose, où sont passés les policiers? Kote fòs kenyan nan ye? Kote fòs, tout fòs ki la yo, tout peyi ki la yo, ki yo menm vin bay ranfò, ebyen ki kote yo ye? E daprè enfòmasyon ke n genyen, anvan mesye yo deplwaye nan zòn sa a, te gen de polisye sou plas, yo vide lè lye, epi lè mesye yo vini, yo fè tout, yo fè sa yo vle. Donk jodi a la, fason bagay la ye la, nou wè l ap dewoule, genyen plizyè lòt zòn ke mesye yo potko konkeri, e yo finalman konkeri lòt espas, lòt teritwa, ogmante avèk sa yo te gen nan men yo deja. E moun yo, ki kontinye ap kouri kite lakay yo, moun yo ki kontinye ap epapiye dan dè sit, dan dè sit d'ebèjman, e moun yo ki vrèman lage pou kont yo. Se kòmsi se yon peyi, se yon jaden bannann, pa gen okenn responsab, pa genyen Leta, se kòmsi se moun yo ki responsab sekirite tèt yo. E bandi yo menm menm menm, bay de lè viv ansanm, bandi viv ansanm, e gon viv ansanm a sapat, gon viv ansanm a soulye, gon viv ansanm a vès. Kote ke tout, anpil plizyè pati politik ki met tèt yo ansanm, ki voye yon reprezantan, yon G9, kounye a gon, te gon G9 o nivo bandi yo, kounye a gon G9 o nivo Leta. Plizyè vwari, plizyè endividi met tèt yo ansanm, y ap souse lajan Leta. Y ap souse plis pase 68 mil dola ameriken, alòske yo p ap regle anyen. Bon, trè souvan, si n pa eseye, eseye, eseye rimay may nou, eben, n ap menm bliye si gon CPT, si gon Leta, men k ap touche. E n ap raple w, n ap raple w, endividi sa yo ki pa fè yo, ki pa menm lonje ti dwèt yo, malgre nou wè genyen lansman de dwòn, se kòmsi m ta di w chak lè yo lanse yon dwòn, yo fè pridan pou izo pa pran ladan l, yo fè pridan pou ti lapli pa pran ladan l, paske plizyè dwòn ki lanse, poko janm gen yon gwo chèf ki mouri, se toujou malere malerèz. Mwen panse jodi a la, il faut dire la vérité telle qu'elle est, Leta se yo menm ki pase bandi yo lòd pou touye moun yo nan katye popilè yo, jan ke n ap gade la la. Wi, n ap avanse, ebyen nan menm kad enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen n ap di w genyen, ebyen bandi, ebyen viv ansanm yo o nivo de Kafou Fèy, ebyen si n ap gade imaj, on pakèt bann moun ke mesye yo menm yo arive e touye la, ebyen e kote ke se moun Kafou Fèy ki yo menm ki e tonbe, bon m panse ke e Jimmy imaj yo ki sanse terib. Ebyen se anpil, anpil moun ke bandi yo menm yo touye. Ebyen si n ap gade yon jèn ti demwazèl la, yon ti elèv lekòl, ebyen bèl ti pitit wi, ebyen m panse ke e bandi yo menm yo ap e mache touye la, ebyen o nivo de e Kafou Fèy. Bon m panse ke e chèf gang nan se Jimmy Cherizier. Kòman w konprann komisarya Pòtoprens, olye pou yo ranfòse komisarya a avèk lapolis, avèk plizyè inite, bon w tande y ap leve l. Bon poukisa la? Kounye a w pral vin di m anplwaye pa ka travay? Bon se lapolis ki dwe anplwaye yo sekirite. Se lapolis. Bon, Jimmy m pral di w bagay la. M pral di w bagay la. E konnen jodi a mwen pa t vle pale anpil, m te fè rezèv. Men, bon m pale, kouman mwen pral di la? Fòk ou konprann, mwen wè, Jimmy m ta renmen ou di moun yo, èske kote w ye Kanada, oubyen ou menm k ap viv Etazini an, èske lè yon moun bezwen sekirite, e se pa jis sekirite met lakay li? Lè yon moun bezwen mache nan lari, èske se polisye met nan do l epi pou l ap mache nan lari? Jimmy, m pral di w yon bagay. Wi, pran konpani prive, gen konpani prive, pran angaje konpani prive, se nòmal. Vwala. Mèsi Jimmy, mèsi, w ap ede m anpil. E w ap ede entènot yo. Ann Ayiti, m wè gon plezi e Pradel. Nèg la, piti pral lekòl, li gen 2 polisye nan do l. Nèg la anndan lakay li la, enben, li anndan lakay li gen 4 polisye anba l ap tann li, k ap veye l. Enben, nèg la gen biznis li, deyò biznis lan, li gen menm 10 polisye. E gon blende k ap bay sere biznis sekirite. Kòman ou vle pou majorite biznis nèg yo se 2 polisye k ap ba yo sekirite? Men, ou gen yon biznis e konpayi sekirite pou peye? W ap peye konpayi sekirite, epi w ap, ou prale nan lapolis, w ap fè pou yo gen zam pou yo genyen. Kounye a, si tout nèg ki gen biznis anndan peyi a, nèg la gen ti madanm li, li fè renmen yon ti fanm nan, li bay 2 polisye met nan do l. Bon, kòman ou konprann bagay sa? Manman nèg la la, li anndan kay la, ki polisye k ap veye l? Sa vle di, polisye yo, kounye a la, yo fè polisye yo tounen yon sòt de konpayi sekirite. E polisye yo menm, yo renmen sa tou, polisye nan do vip. Ou tande, nèg la pral, nèg la pral, la pral nan, pral nan, m gon patnè m gen avè l ki son polisye yo resaman di mi, m tande li nan do vip, kiyès ki vip a? On nèg ki nan sektè prive a. M tande e yo plizyè, e yo plizyè, men yo byen peye yo. Yo byen peye yo. Men ki, men ki, men ki despektan sa? Men dezòd peyi a tonbe wi. Kounye a la, olye pou nèg la, valè konpayi sekirite peyi a genyen, konpayi sekirite peyi sa genyen, e nèg yo kòm Youri Latortue te gen konpayi sekirite. Bon afè de pap kisa isi an Ayiti. Men n ap peye konpayi sekirite nou. Dezòd sa di fò l fini andan lapolis sa. Fò l fini andan lapolis sa. Kesyon chak nèg ki bezwen Ebyen, yo bezwen sekirite pou se polisye. Bagay la tèlman grav. Kounye a, yo di polisye yo pa fè yo konfyans, laplipa ladan yo. Kounye a, yo pran militè lame, yo pran militè FADH, ke kòb pa m, kòb taks ou, kòb taks dyaspora a, peye pou al pran fòmasyon e nan peyi Ekwatè. Kounye a se militè k ap bay de vagabon, de vwayou sekirite. Kounye a se militè FADH k ap bay nèg sekirite kounye a. Men mesye, men kòman ou konprann bagay sa? Bon, kòman ou konprann ou tande on ajan SWAT, on militè FADH al bay kit. Y al bay kit jiskaske bal deklanche, 3 moun pran bal, yo di w gen youn ladan e ki prèske mouri. Bon, ay mesye nou konnen depase nan bòn. Jodi a, lapolis ap pèdi wòl li. Salomon. Talè Leonel, talè. E jodi a, peyi a pa ka rive nan nivo l ye la. Paske, si n ap fè peyi, n fè peyi. E talè, lè w wè gen batay la. E Leonel, tout tan w tande wè moun Kafou Fèy ap kouri, moun Dèlma 30 ap kouri a. Men, lè nou tande gang ap rive Petyonvil, w ap sezi wè kòman lapolis ap dedouble. Lè gang yo rive nan fyèf oligak yo tout bon vre, w ap sezi wè kòman lapolis se efikas. Tout tan yo tande lapolis pa kapab la, se paske se malere malerèz k ap viktim. Men lè y ap atake gran nèg yo tout bon vre, n ap wè kòman lapolis te kapab gen tout mwayen materyèl ap disponib pou yo. Ou wè Leonel, ann avanse. M ap raple nou dènyèman, an 2024, prezidan chilyen an t ap pran lari e l al fè ti flannen, se sou bisiklèt. E pa t menm gen menm yon ajan sekirite avè l. Ann Ayiti, nèg la mèt la se jeran karan otorite, ebyen, e li jwenn polisye nan do l. Madanm otorite a leve maten, se yon ajan FADH li jwenn pou l bay jete pipi pou li. Se yon ajan FADH, se yon ajan inite espesyalize nan polis la li jwenn pou voye al achte pate. Depi w nan lari a la, ou tande sirèn, wo, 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 ki sa k pase? Yon jeran k pral achte vyann pou patwon l. Gen polisye, kote ke li se machin polis, men konbyen polisye nan do l. Jodi a la, sa k ap fèt la, la fò n di nou. Chak lè moun Kafoufèy pa ka jwenn sekirite, se paske polisye y ap travay kay oligak kòwonpi. Dènyèman la m ap pale avèk yon ajan FADH, di nou konn kisa l di m? Se di misye ap fè elòj sou tèt li paske li di w se nan do yon VIP li ye kounye a, li pa nan solèy la ankò. Donk lè w wè nèg yo nan salon kay VIP, lè m ap gade Jimmy, wout ayewopò m pase, konbyen veyikil blende, ke lajan pa m, lajan pa Salomon, taks nou achte, ebyen se Boulos y ap bay sekirite. Donk m pa gen pwoblèm, mesye m bay tèt, men ekoute byen, lwe, si nou gen, nou alwe avèk de konpayi de sekirite k ap ba nou sekirite, lè sa a m pa gen pwoblèm. Men jodi a la, fòk nou di pèp la, chak lè w wè se jenn fanm, jenn gason k oblije gen manchèt nan men, boutèy nan men, k ap fè brigad pou bay tèt yo sekirite, se paske politik te sipoze fè sa, nèg ki nan oligachi, nèg ki nan leta, nèg ki nan oligachi politik la pran yo met lakay yo pou ba yo sekirite, paske pèp la ap kouri anba bal Kafou Fèy. E tou, mwen m panse jodi a la, il faut dire la vérité telle qu'elle est, se yon konplo. Ayiti gen anviwon 12 mil polisye, men kantite polisye k ap bay pèp la sekirite pa menm 500 menm. Se sa k fè w gon bagay ou wè, gen kèk polisye k ap jwe wòl ponpye. E jodi a la, mwen m ta swete pèp la li menm, li konn ki direksyon pou l pran. Chak lè pèp la bezwen leve kanpe e pran direksyon Vila Dakèy, pran direksyon la Primati, paske la première base de gang se trouve au Vila Dakèy e se la, depi n atake la, depi ke n al manifeste la, n al fè mouvman, n al leve kanpe la, ba nou garanti, lè sa a, y ap wè ensekirite a li vin kòmanse kanpe kont yo tou, lè sa a, y ap pran yon fason. Konbyen veyikil blende kanpe devan lakay li? Chak grenn vwayou ki nan leta a, ke l te minis, ke l te polisye kanpe devan lakay li, l p ap janm gen sekirite la. Mwen m panse ke jodi a la, sistèm apartheid sa a ke peyi a ap fè fas la, se popilasyon ki sipoze fè yon fason pou l soti ladan l, li vrèman pa fasil. E mesye yo pran aks woutye, wout nasyonal nimewo 2 a, yo okipe. E ou pa ka pase Maryàn, ou pa ka pase Gresye, tout zòn sa yo bloke. W ap eseye pase pa lanmè, e bandi yo tire sou bato yo. E jodi a la, menm o nivo wout nasyonal nimewo 3, o nivo Kanaran, nou tout konnen kouman bagay la ye. Wout nasyonal nimewo 1 an, o nivo zòn Titan 1, Kabare, sa ou pa ka menm pase la menm. Donk mwen panse ke jodi a la se tout moun ki sipoze leve kanpe pou n fè yon vak kote baz gang nan ye Vila Dakèy pou nou al derasinen l e lè sa a n ap jwenn sekirite. Paske se yo menm ki bay misyon a gang ame yo pou voye touye nou lakay nou si pou yo kapab genyen pou yo kapab gen yon ezans nan sa y ap fè a, pou yo jwenn Pòtoprens. Se sa, pandan zam nan men yo, y ap kontinye siyen kontra, y ap kontinye fè sa yo vle, e lè sa pa gen pèsonn moun k ap rete nan Pòtoprens pou kapab fè manifestasyon oubyen leve kanpe kont yo. Nèg yo pa fè bidjè de gè, se yon bidjè de pòch ke yo fè. Bidjè a se yon bidjè 323 milya 400 milyon de goud. Nan bidjè 323 milya 400 milyon de goud, nèg yo mete sèlman 2,4 pousan pou lame. Sa vle di pou 2025 lan, lame p ap ka rekrite, li p ap ka achte zam, li p ap ka achte bal. Donk nèg yo pa fè bidjè de gè, se bidjè de pòch. Mwen menm m pa yon jewològ, men mwen li yon pakèt rapò sou resous minyè peyi Dayiti. E gen de rapò sekrè ki te egziste nan pwogram dè Nasyonzini ann Ayiti ki rele PNUD. E nou gen apeprè 56 min dò anndedan peyi a. E dènye min dò yo te dekouvri a, e yo pa janm pale de li ankò, se aprè tranbleman de tè a, se yon lò 24 kara ki vo apeprè 40 milya de dola ameriken. E si w mete, m pa sonje si se CBS oubyen NBC, men si w mete 40 billion dollars Haiti, NBC oubyen CBS, w ap jwenn atik la. E dayè yo eseye fè atik sa a disparèt pou moun pa okouran. Donk lide a se ke blan yo vin vle vòlè l sou nou la san yo pa fè kontra avèk nou. Gon kontra ilegal yo te eseye fè, kote yo te siyen yon kontra, nou te anile l, blan an ta pral pran 97 pousan de lò a epi e 3 pousan ki t ap rete pou oligak a politisyen separe. Nou te kraze kontra sa a. Se depi lè sa a nèg yo bezwen tiye prezidan Jovenel. E nou gen tè ra tou, menm jan Dominiken gen tè ra sou fwontyè a, nou gen tè ra, men nou poko janm evalye ki kantite ke l genyen. Byen antandi, gen lòt potansyèl andedan peyi a, men rezon ki fè ke blan yo ap afebli kapasite de Leta, patikilyèman blan ki globalis, pi gwo lennmi ke nou genyen se blan globalis kowonpi yo. Paske yo vle vin pran tout sa nou genyen san yo pa ban nou ladan l. E se yo menm ki responsab afeblisman de Leta ayisyen. E se pou sa ou menm antanke sitwayen ayisyen, konba ke w ap mennen an antanke sitwayen, m gen dwa mouri demen maten men m vle w konn sa. Konba ke w ap mennen an se yon konba a kou tèm, a mwayen tèm e a lon tèm. Se pou sa gen de bagay ki pa negosyab pou ou. Twa bagay ki pa negosyab pou ou, fò w gen yon sèvis de ransèyman. E pa yon bagay kòmsi k ap al fè represyon sou moun non. Yon sèvis de ransèyman k ap chèche enfòmasyon sou menas andedan peyi a. Fò n enfiltre dominiken an pou nou konnen nan enstitisyon dominikèn yo ki plan jenosid y ap prepare pou nou, pou n ka pare pou yo. Donk, premye enstitisyon ke w bezwen an se enstitisyon de ransèyman an. Dezyèm enstitisyon ke w bezwen, ou bezwen lame a. Fòk nou bati lame a. Men nou pa ka bati nenpòt ki lame. Fò n bati lame a an fonksyon de resous limite ke nou genyen. Lame ke nou bezwen an, nou pa bezwen yon lame 10 000 òm. Nou bezwen yon lame ant 1500 òm e 3000 òm, men fòmasyon ke ou pral bay lame a, se yon fòmasyon Delta. Delta a, sa vle di ke Ozetazini, la crème de la crème an matyè de militè ki konn goumen, pa gen anyen ke yo pa konn fè, yo rele Delta. Anba Delta a, gen sa yo rele Special Forces, fòs espesyal. Nou menm, lame ke n ap monte a, se yon lame Delta. Sa vle di ke si gen tranbleman de tè demen maten, y ap ede nou. Si Dominiken an travèse fwontyè a, n ap fè l regrèt sa. Si gen yon ijans an matyè de siklòn, li ka ede nou. Si gen de pwojè de devlopman k ap fèt, yo ka ede nou. Si gen de menas sou nou, kèlkeswa menas la, Delta ap ka fè fòs. Pandan nou gen fòs Delta a, nou dwe inovatè. Inovatè dan le sans kisa? Sa vle di ke gon seri de jèn k ap leve andedan peyi a, gon sèvis militè 4 mwa obligatwa ke yo pran. Sa vle di ke yo pa nan lame tout tan, men fòmasyon de baz 4 mwa ke nou ba yo a, si peyi a gon pwoblèm dijans, nou ka mobilize apeprè 250 000 jèn pou entegre yo nan defans peyi a si sa nesesè. Epi ranfòseman kapasite lapolis lan, epi dènye eleman an, se zouti teknolojik yo. Jodi a, lè w ap pale de sekirite nasyonal, teknoloji a gon wòl fondamantal. Pa egzanp, ann pran Barbecue oubyen Ti Lapli. Yo gon nimewo telefòn nan men yo paske yo sou TikTok tout lajounen, yo sou rezo yo tout lajounen. Depi m jwenn telefòn sa a, li pran m 2 minit pou m wè egzakteman ki kote l ye nan Pòtoprens lan, m ap lage yon malfini dèyè l. Malerezman, teknoloji sa yo, sekirite nasyonal nou poko genyen yo. E se yon seri de ti teknoloji ki pa chè ditou. E jwenn nimewo telefòn gang nan, se yon bagay ki pran yon 7, 8 jou wi pou jwenn tout telefòn ke yo sèvi avèk yo wi. Donk pwoblèm nou genyen an, se paske nou pa gon, nou gon leta k pa vle goumen, nou gon leta k nan gang ki fè nou la a. Men si nou te gon leta k pa nan gang, nou mete tout zouti sa yo a la dispozisyon, nou t ap detwi san pwoblèm. E mwen menm m gon lòt lide ankò, ki se yon dènye ti fòs espesyal ki gen apeprè 80 a 100 fanm, ant 80 e 100 fanm, gason avèk fanm ladan l. Sa vle di ke si w se yon teworis ki k ap viv aletranje, ou kache Sendomeng, ou kache o Kanada, ou kache Ozetazini, epi w ap fè san pèp la koule, inite espesyal sa a, menm jan Izrayèl fè l avèk yon enstitisyon ki rele Mossad, nou menm tou, n ap monte yon inite espesyal konsa, depi w se yon moun k ap fè san pèp la koule, kèlkeswa kote w ye sou latè a, n ap voye pran w. Gwoup ki la, se menm kontinite Ariel Henry a, ke anpil moun te swete ki pou te ranplase pa vrèman yon gouvènman popilè, e sitou gen moun ki te sijere ke se Guy Philippe ki te pran pouvwa a, men nou wè aprè, ebyen, ekip Ariel Henry a la, nou wè la, ki toujou ap dirije. Men nou wè la, gen medsen sa a ki li menm arive jwenn lanmò l o nivo Dèlma 33, kote ke genyen Ariel Henry ki li menm la, ebyen, poste la, kote ke li voye solidarite l avèk fanmi medsen an, kote ke li denonse sa k pase a. Donk, n ap swiv, Pradel. Pandan dè milye de moun ap mouri chak ane, gen plizyè milye moun ki mouri. Ariel pa janm pale de sa, e nou wè se de medsen an ke l pale, bon, èske se paske Ariel, medsen an gen yon lyezon avèk Ariel ki fè l pale de sa, paske l pa abitye pale de moun ki mouri, n ap raple w sou gouvènman Ariel la, yon chyen te mèt fè aksidan nan lòt peyi, li twite, men pa rapò avèk Ayisyen pa janm te konn pale. Bon, etonamman, men vrè, Ariel Henry ki li menm la voye senpati bay fanmi medsen an e l denonse ebyen, aktivite kriminèl ki genyen nan peyi Dayiti, notamman nan kapital ayisyèn nan, e Pradel Salomon. Talè, talè, tande non, medam, mesye, se kòm jan nou di l la, yon nèg n ap swete pou n tande yo di l mouri, e tout moun panse l nan prizon, men kounya la, voryen an, kote l ye an, pou l oze ap twite, medam, mesye. Èske n tande koze? Lè n ap di w bagay sa a se yon konplo l ye an, pou vye Ariel ke menm lanmò pa vle pou n tande e bon èske se li menm vrèman ki fè tweet lan e piske nou wè se sou paj li se sou paj li li ofisyèl hein se sou paj li nou wè tweet sa sòti men etonaman se yon moun ki teknikman m panse ke fanmi l ap lage yon tweet la pou anonse l tenten an mouri pou nou pa janm pale de bagay konsa hein men kounya la ou wè l ap tweete akoz ke jisteman jan nou di w gen yon manb nan kabinè l la ki viktim, evidaman, e bon, nou menm nou p ap pran plezi nan sa, men brèf, yon fason pou nou di ke Ariel, monchè, e lè nou tande blan pran yo, yo ale avèk yo a, ebyen jan nou t ap di l lan, ebyen nèg sa yo se nan otèl ke yo ye, se nan plezi ke, se nan plezi yo ke yo ye, paske teknikman, si popilasyon an te bay nèg sa yo, sa yo merite a, jodi a la, m pa dakò yon kriminèl nan nivo sa, yon nèg ke nou di w ankò n ap swete pou yo anonse lanmò l, pou l oze ap twite, medam, mesye. Misye pa wont. M pa konn si se madanm ni, si se pitit li, si se yon moun ki fè tweet la pou li, paske m pa kwè ke Ariel sanwont, hein, sanwont sa, ta oze ap twite nan figi moun ankò. Epi jan nou di w lan, tweet lan, li ofisyèl vrèman. Li ofisyèl, si w al sou paj li, w ap wè tweet la. Men senpleman jan nou di l, e pou moun k ap mouri anndan peyi an, pou moun ke endividi sa espesyalman koz k ap mouri anndan peyi an, ebyen, M pa kwè ke jodi a la pou Ariel ap oze vin twite. Brèf, mesye, nou prale paske fò nou ale. Men jan nou di l, operasyon se pa lòt bagay, se lage dwòn sou tout bandi, ke la sapat, ke la kostim, paske nou fatige. Konkli pou nou prale avèk. E Jimmy, Jimmy, e pandan se tan nou pa bliye Ariel Henry se Ozetazini ke l ye, pandan nou nan entènasyonal la, n ap tou pale tou kèk nouvèl ki lye avèk, ki gen rapò avèk entènasyonal la. Nou wè prezidan ameriken an, Donald Trump, ki menase enpoze tarif dwanyè e plis pase 200 pousan sou tout alkòl k ap soti nan peyi ki anndan Inyon Ewopeyèn yo. Eben, e pou l pa ta fè sa, li fè konnen amwenske yo ta retire tarif dwanyè ke yo enpoze a 50 pousan e sou wiski ameriken an. N ap raple w, swit avèk menas Donald Trump te fè kote l te ogmante tarif dwanyè sou kèk pwodui k ap soti nan plizyè lòt peyi, notamman peyi ki fè pati Inyon Ewopeyèn yo, ebyen pami yo, yo te mete tarif dwanyè sou wiski ameriken an. Men Donald Trump menase pou l ta ogmante tarif dwanyè anviwon. 200% sou tout pwodui k ap soti nan peyi ki fè pati Inyon Ewopeyèn yo, si amwenske yo ta retire tarif dwanyè ke yo mete sou wiski ameriken. N ap raple w, wiski ameriken an, se youn nan pwodui y ap bòykote la ann Ewòp, nan plizyè lòt peyi, enben, Donald Trump la ki pati an gè kont peyi sa yo. E tou nou wè. Wi, nou prale pou nou kapab mete yon bout, eben, nan kad. Wi, nou prale dirèkteman, ebyen, pou nou menm nou kapab mete yon bout, ebyen, nan sa ki sanse t ap domine aktyalite a, ebyen, n ap di ke aktivite yo paralize nan zòn Channmas, nan Flè Ti Chèn, gen anpil zam ki ap chante, ebyen, te gen echanj ant lapolis ansanm avèk fòs de lòd yo. Ebyen, enfòmasyon ki sanse t ap domine aktyalite a, ebyen, ansyen pwotektè e sitwayen Renan Hédouville, li fè objè de yon avi de rechèch transmi pa ULCC a la DCPJ aprè li te refize pou kapab reponn avèk plizyè envitasyon epi somasyon ke yo menm yo fè l. Gen yon gwoup moun tou nan sosyete sivil o nivo de Sodo nan depatman Sant peyi Dayiti, yo te òganize yon mach pasifik ayè jedi 13 mas la nan objektif pou mande konsèy prezidansyèl la avèk otorite nan pouvwa yo, eben, pou yo menm yo kapab e bay sa n ta rele sekirite, ebyen, pou yo kapab voye anpil materyèl pou, ebyen, polisye yo nan depatman sila. Ebyen, jounen vandredi 14 mas la, ebyen, premye minis ki t ap prezide yon konsèy de gouvènman konsakre sou anje majè sekirite, relans ekonomik, bidjè rektifikatif, pwosesis referandè, elektoral epi koyezyon gouvènman, pasifye peyi a pou kab kreye anplwa pwodiktif, e li te o kè de aksyon pou kapab gen yon stabilite dirab nan peyi Dayiti. Vwala, enfòmasyon sa avèk divès lòt ki t ap fè la une de l'actualité. Ebyen, randevou a se pou pita, nou chape. Mèsi anpil, Pradel, mèsi anpil, Lènol. Pandansetan, nou menm tou, bon, nou prale, nou kapab petèt pran de twa apèl nan kèlke minit. Men avan sa, n ap raple w ke se fèt Salomon, misye fèt ap selebre. E, bon, se timoun 2000, timoun 2000, se timoun ki fèt avan yè la, e ki la avèk nou la. E Salomon te vle remèsye nou, paske m konnen nou plizyè ki deja ekri l, k ap di l bòn fèt. Nou plizyè ki, depi yè swa, nou wè k ap swete l bòn fèt. Epi ann Ayiti espesyalman, nou konnen peyi sa, se yon peyi ki trè difisil. E jodi a la, lè nou wè yon gwoup jèn gason ki deside, yo menm, yo p ap antre nan vye zafè, y ap travay pou peyi yo, e jan nou di l, fò n felisite sa, keseswa li menm, keseswa tout lòt mesye dam yo, fò n felisite yo paske bagay yo pa fasil. E fè yon chwa kote ke sensèman, se pa pou lajan.